Jodi a la m vin moutre nou yon aplikasyon kote w kapab avèk telefòn sa nan men w lan, ou kapab gade match foutbòl ou vle epi sou televizyon w, match foutbòl ou vle sou televizyon w, ou pap peye yon goud, kòmsi w pa menm bezwen ale m pral peye kanal sat, m pral peye kab pou m gade yon chèn televizyon. Avèk aplikasyon sa ke m pral moutre w la ou pat ko konnen an, w ap kapab voye imaj la sou televizyon an byen laj pou w kapab gade tout sa w gen pou gade. Ou ka gade fim, ou ka gade foutbòl, ou ka gade kèlkeswa sa w bezwen an nan aplikasyon sa. Men kòman aplikasyon an fonksyone. Ban m al moutre w. Swiv mwen la, ok. N ap ouvè aplikasyon sa. Aplikasyon an, non aplikasyon an rele Diffuser sur la télévision. Si telefòn ou an an franse. Ann ale. Sa se aplikasyon an, ok. Sa se aplikasyon an ki ouvè konsa, entèfas li konsa. Ou wè tout sa yo, YouTube, tout bagay. Tout bagay ladan l. Men ou prale la a, nan ti ikon sa k anlè a la. Non, e pa 3 ti pwen an non, ou prale nan ti ikon sa. Plap. Ou ale nan ti ikon nan, w ap wè yon kote ki make verifye. W ap peze verifye. Epi w ap wè l rete konsa. Si gen yon televizyon ki aktif, w ap wè l moute. Epi televizyon pa m nan gentan moute. Ban m ouvè televizyon an. Ok. M ouvè televizyon pa m nan. Ok. M pral pran non televizyon pa m nan se yon 42 polegadas e yon Philco Roku TV. Epi m ap pran televizyon pa m nan. Ok. Televizyon pa m nan ki se Roku TV, nou pral wè kòman televizyon an pral afiche. Ann ale. Ok. Televizyon an gentan, li gentan afiche sou televizyon. Men li pako konekte. Ann ale. Li pako konekte. Epi li konekte men li pa moute sou televizyon. N ap dekonekte l, n ap rekonekte l ankò. Ann ale. Ok. Nou al nan 3 ti pwen ankò. Epi nou fè l, epi li pral remoute ankò yon lòt fwa ankò. Ok, nou pral gade. Ok, li moute kounye a, nou prale ankò. Toutotan ke li pa moute, w ap dekonekte l, konekte l, konekte l, dekonekte l, konekte l. Ok, ann ale. E konsa w ap kapab fè l. Ok, li konekte kounye a. Nou kapab wè, li parèt anlè a la, nan televizyon an la. Ok. Ann ale, kounye a la m ap sòti. Tankou si n ta vle, n ap wè ekran telefòn nan sou televizyon an. Si nou ta vle fè l laj, nou prale nan, nou konnen. M pa menm bezwen esplike nou, nou prale nan bagay telefòn nan, epi nou vire ekran. Ok. Nou vire ekran konsa. Epi, ok, ban m ouvè yon aplikasyon. Ok. M ap ouvè aplikasyon sa epi mwen kapab vire ekran montre nou, ok. Wè l, la a li gentan, la a li gentan montre nou ke li sou chèn televizyon, ok. Sa yo ka gen dwa doute ladan yo, m ap pase menm ladan yo, ok, wè. Wè la, sa se yon aplikasyon kote ou kapab gade match ou, match ou vle. N ale, yon reklam ki moute sou li, sou aplikasyon an gen reklam, li gen anpil reklam ladan l. Ok. N ap kwaze l. Ok. La, nou wè tout match ki genyen yo. Ligue des Champions, England FA Cup, epi Europa League, epi Coupe des Nations, Afrik, Serie A, Ligue 1, Liga, Bundesliga, Liga, Liga Portugal, ok. Ann ale, n ap pran Liga. Kòm match Barcelone nan, li se kòmanse la, nou pral gade. E nou wè l, ok. Nou pran match Barcelone nan. Ok, aplikasyon an gen reklam sou li anpil. Epi, ok. La, match la sila kòmanse. La nou gentan wè. La li gen dwa dotè sou li, m pap jis montre nou l paske li gen dwa dotè sou li, pou m pa pran nan dwa dotè. M pap montre nou l nèt. Ok, m kapab montre nou lòt bagay ankò. Ok, tankou Facebook. Ou kapab al gade, ok, tout aplikasyon Facebook yo. Antre sou Facebook. Antre Barcelone an liy. E la. Ok. M te wè Barcelone te live talè a. Ok. Yeah. Ou kapab gade tout sa ou gen pou gade nan avèk telefòn ki nan men w lan. Ou kapab gade tout bagay. Ok. Sou televizyon lan. Ki vle di ou pa menm bezwen al nan peye chèn televizyon pou gade match ou vle, pou gade fim. Ok. Nou gen lòt aplikasyon ankò, men se apre videyo sa nou kapab pale w de aplikasyon sa. Gen anpil bagay nan aplikasyon sa. E aplikasyon sa k rele Play TV. Kounye a, aplikasyon sa, ladan l ou kapab jwenn tout bagay ou gen bezwen. Nou wè l. Tout bagay. Ou kapab jwenn films, tout film ki egziste nèt nèt nèt, w ap jwenn tout ladan l, spò, tout. Sa vle di, si w te renmen videyo sa ke nou fè a avan an, si w renmen l, w ap fè nou konnen, w ap kite yon kòmantè pou nou pale w de aplikasyon sa e kibò w ap jwenn li. Ou p ap jwenn aplikasyon sa nan Play Store e n ap pale w kibò w ap jwenn li pou w al telechaje l. Si w renmen videyo a, w ap kite yon like pou nou, epi w ap kite yon grenn abòne pou nou. Sa ap ede nou anpil avèk travay n ap fè a. Ok, mèsi.